men, mwen m pa ka konprann bagay sa menm non nan peyi sa men. M gon viza m ba yo mete la, m sou 2 mwa m poko ka jwenn li non men. Ou menm 2 mwa e rans, mwen m sou 4 mwa la m poko ka jwenn pa m. Sa w di m nan bagay serye? Ah wi. M pa ka konprann peyi sa menm non papa. Peyi a deja yon jwèt degringole. Se pa peyi a non ki pa bon, moun yo ki pa bon, dirijan nou yo. Sa k genyen menm, gen twòp moun k ap vann viza deyò a menn. Lontan imigrasyon te ka depòte w la, rive w rive anba w tou met viza w franchi moute. Kounya papa w ap fè nenpòt 4, 5 mwa menm ou pa jwenn li. Ah, e bagay radòt kaka y ap regle. Ah. Moun peyi sa menm non menn, y ap fin depafini sou nou. Sa di. Sa gen la atis yo? Oh, sa gen menm, pa gen kontwòl menm non papa. Poze. Twò kontan wi papa, sa k tonbe menm frè m? Yo menn, si w konn sa k fè kè m kontan konsa, Ayiti m wè k pa janm konsa. Nan ki fason menn? Sa k gen menm? Lamann tonbe oubyen kòman? Tande menn, yo sot flate m pou m met viza la patnè m. M pa mete l non, m ap fè stil mwen, bon plen viza. Bay se misye ap pale la manman baz. Kòman w ap pale la? Kòman sa w ap di la? Bay serye? Gade, gon viza wouj yo mete sou paspò konnen Ayiti. Li pa janm espire. Bay serye? Wi. Sa k gen menm manman baz, nou pral voye dèyè paspò nou an pou nou met pa nou an. Ebyen banm ban nou direksyon an non. Ki bò l ye la? Nou mèt ale Vilaj de Dye. Lè w sot met sou paw la wa ban nou nouvèl la tande frè.